$10 minutes to 10 people who can comment. Hi. Hola! Salut! Yon lòt fwa bonsoir et bienvenue sou Variété with Kiki's Fam. Nan videyo jodi an, nou pral fè salad. Men kòm dabitid, anvan m kòmanse ak videyo a, mwen vle pran yon ti tan pou mwen di bienvenue ak tout nouvo abòne yo. Welcome! Pou n di yon gran mèsi a ou menm ki te la depi nan kòmansman e ki toujou la nan fanmi an, e ou menm ki fèk tonbe sou nou, n ap di w, n ap tann ou, nou bezwen w nan fanmi an, pa ale san w pa abòne. Epi lè w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou YouTube ka fè w konnen chak fwa nou upload yon nouvo videyo. M ap envite nou rete nan fen videyo sa paske Chèf Chensky gon bagay trè trè enpòtan ke li vle pataje avèk nou. San n pa pèdi twòp tan, ann pase nan videyo a. Pou n fè salad la, n ap bezwen leti, n ap bezwen konkonb, n ap bezwen piman dous wouj, n ap bezwen epina, tomat, zaboka, epi se sa sèlman wi. Pou m kòmanse, mwen frape leti a pou m kapab retire tèt la byen fasil. Mwen retire fèy ki pa bon yo sou li, apre sa m koupe l. M koupe li pa twò gwo, pa twò piti. Apre sa m defeyte li pou m kapab jwenn tout salte, ti bèt li ta ka genyen. Malgre m pa jwenn sa fasil, men ou konnen. Apre sa m ap mete epina lan ansanm avèk leti a pou m kapab lave yo. M renmen retire ti tèt nan epina yo, ki pa min anyen, but m toujou fè sa. Bon, pou m lave l, mwen met yon ti dlo vinèg, mwen met yon ti vinèg tou piti sou yo, epi mwen rense yo avèk dlo. Mwen mete yo nan spinè sa pou m kapab retire dlo ki an plis ladan yo. Konnen, ap fè enteresant. Donk, lè m fini, mwen mete yo nan plato sa. M pral ranje, mwen ranje leti a avèk epina a anba. Epina mwen itilize a, se yon epina ki fèt pou salad menm. Donk ti fèy yo tou piti, yo pa gwo, yo pa rèd. Ou ka wè l gen fèy mov ladan l, se yon melanj li ye. Donk se fèy. Aprè m fin ranje yo, mwen lave tomat yo. Tomat sa yo rele tomat seriz, men ou kapab itilize nenpòt tomat ou vle. W ap sèlman koupe yo nan sans e nan gwosè ke ou bezwen yo. Wè mwen menm malgre sa yo piti, mwen koupe yo kanmenm. Mwen retire ti tèt lan, epi mwen koupe yo an de. M jis te vle yo tou piti. E konsa m te vle ranje yo. Donk apre m fin koupe yo, mwen ranje yo sou salad, sou leti an avèk epina ki te anba. Apre m fin ranje yo, kounya la m pral koupe konkonb lan. Konkonb lan te nan yon ti plastik, mwen koupe tèt la pou m kapab retire plastik la sou li. Se sèl leti a ki pa t tou lave. Men konkonb lan ni epina lan yo te tou lave. Bon mwen, m lave yo kanmenm. Nòmalman m ta sipoze lave l anvan m koupe l, men akoz de ti plastik la ki te sou li a, m te oblije koupe l pou m ka retire l anvan m lave l. Kounya la m ap retire un peu nan po yo. Sa se vrèman volontè. Se si ou vle. M retire l pou m ka fè yon kesyon de pi bèl, m pa konnen non. M retire un peu nan po a. Donk kounya la m koupe yo. Jan w wè a m koupe tout bagay yo nan bite size. Mezi ki ka rantre nan bouch yon moun. Bon, ban m kite w swiv pou w wè tout pwosesis la. Nou prèske fini. Kounya la m pral mete piman dous la. Jan w ka wè l, mwen lave l, mwen siye l, epi kounya la m pral koupe l, ban m kite w swiv. Jan m toujou renmen di l, tout sa m itilize yo, sa se chwa pa m. Ou menm ou ka chwazi itilize sa w vle oubyen sa w jwenn, sa w genyen. Donk, m itilize piman wouj, ou ka itilize piman vè. Mwen itilize epina sa, ou ka itilize yon lòt epina. Fè sa w vle. Paske sa w ap fè a, e pou ou w ap fè l, e pou zanmi w, e pou fanmi w, e pou ou. Donk, e ou konn jan w renmen l, e ou konn jan w vle l. Bon, m pa konn si nou remake sa, men mwen fini paske m fin mete tout sa m t ap mete ladan l yo. Jan m ranje l, mwen mete epina avèk leti a anba, epi m mete tout lòt bagay yo sou tèt li. Mwen mete konkonm yo nan de pwent yo, mwen met zaboka nan mitan, epi mwen met yon ranje tomat sou kote zaboka a, yon ranje piman dous. Men ou menm, ou ka chwazi ranje yo jan w vle, jan k ap bèl nan zye pa w. Kounye a m ap fè yon ti vinegrèt. Yon vinèg de baz fèt avèk luil, vinèg, sèl, pwav. Men ou menm ou ka chwazi mete nenpòt lòt bagay ladan l. Mwen menm mwen te deside mete yon ti Dijon mustard, mwen mete sèl avèk pwav. Dijon mustard la se yon moutad, yon lòt kalite moutad. Apre sa bat yo vigourezman pou yo ka emilsifye, ou wè, pa gen lwil, tout bagay yo fon sèl. Sa a se si w deside manje salad la pou kò l. Donk mwen menm men kòman m te manje pa m nan, bannann, diri, vyann. M te byen pase wi, sa w wè. Ok, nou sonje nan kòmansman videyo a m te di nou Chèf Chensky gon bagay trè enpòtan l ap di nou? Ebyen ok vwala. Go ahead Chèf Chensky. This month is the month of my birthday, so me and my mom have decided to give $10 minutes to the first 10 people who can guess the day of my birthday and what age I'll be. Ok, m konnen gen anpil nan nou k konprann, m konnen tou gen moun ki pa konprann. Pou moun ki pa konprann yo, Chèf Chensky fèt nan mwa jiyè. Donk, nan okazyon anivèsè Chensky, nou deside pou nou bay 10 dola minit ak 10 premye moun ki kòmante, ki di ki jou ki fèt Chensky e ki laj l ap fè. Donk, byen si nou konnen fòk nou se yon manm nan fanmi an, sa vle di fòk nou abòne, fòk nou like, epi fòk nou pataje videyo a. Pa bliye pou pataje, abòne e bay videyo a yon pous anlè. E wi, jan Chèf Chensky di nou an, pa bliye pou n pataje, abòne, ba videyo a.